What's up, what's up, what's up? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mister Xavier Vidéo. La, yo pote fè m kado. Kèt, man, yon drone. Yon drone yo pote fè m kado la, li pa lòt ke, baby. Se yon atis. Se yon atis. Li chante, li nan konpa, li nan team. Epi nou genyen le grand Bala, Balagel. Ekip Balagel la. Epi, men ni atis sa fenk pote yon drone, ouvri pou moun yo wè non. Sa se yon Mavic Pro! Mavic Pro! Mavic Pro! Mavic Pro! Woy, woy, woy. Men ni papa! Men ni! Sa se yon bon drone la, Mavic. Men ni, li pa wizan li non. Sa e manèt la. Sa e manèt li. Bravo. Bravo, bon. Nan ki kontèks ou ban m li la menm, mezanmi? Nan ki kontèks ou ban m li la? Se marenn mwen wi, sa e marenn mwen. Se marenn mwen pote ban m. Ouh! Veni. Ou pa wè je swa pa timid. Wè, wè li gide, gide. Gide. Bon, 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 mwen bote a, bon, mwen bote a. Mwen, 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 la. E pa la, sou nan studio a la, men drone nan. Kèt, mèsi Jezi. Sa ki fè m gen de drone, wè, m p ap jete ansyen an, men sa, m ap toujou kite sa la. Meni, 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 meni. Mèsi marenn. W a mache di moun ou te ban m yon drone. La m pa ladan menm. Pa di moun anyen. Yo pa konnen ou te ban m li. Sèl fanatik m sou YouTube ki pou wè ke ou te ban m yon drone. Mwen p ap rete anpil. Bye bye tout moun. À la prochaine. Abòne-toi. Enjoy.